E gen moun jodi an ki rejte w, demen yo va al chèche w byen lwen, men yo p ap ka twouve w. O, demen yo ka al chèche w nan mize. Yo va al chèche w byen lwen, monte avyon pou y al chèche w. Men yo p ap jwenn ou, paske Letènèl chanje w adrès, Letènèl mete w yon kote yo pa ka rive, paske yo pa nan dimansyon sa, yo pa la. Pa janm rejte tèt ou. Pa kite yon pwoblèm nan vi a fè w rejte tèt ou, non. Non, pa fè sa. Ou pa konn plan Bondye pou lavi w. E dayè, Lesenyè fè w konnen ke li ba w valè. Ou gen pri nan zye li. Ou gen pri nan zye li. Ou gen pri nan zye li. Ou pa nenpòt moun. Non, ou pa nenpòt moun. Men ou gen pri nan zye Senyè a. Oh, amèn. Konbyen moun maten an, petèt difikilte yo te fè l rejte tèt li. Men maten an ou bezwen pran kouraj. Maten an ou bezwen pran fòs ou lakay Bondye, paske Senyè a pa rejte w. Fanmi w kapab rejte w, fanmi w ka pa bezwen w, men Senyè a bezwen w. Senyè a fè ka de ou. Malgre fanmi David te voye David al gade bèt, men malgre rejè sa a, David pa janm rejte tèt li. Se sa k fè ke maten an m ap di w, kèlkeswa moun ki pa ba w valè, bay tèt ou valè ou menm. Bay tèt ou enpòtans ou menm. Bay tèt ou valè, bay tèt ou enpòtans. Gen etik pou genyen, gen fason pou abiye, gen fason pou konpòte tèt ou. Menm si yon moun ta voye w jete, men piga w janm voye tèt ou jete. Pran swen tèt ou, pran swen vizaj ou, pran swen kò ou. Fò w bèl, menm si gen moun k ap di w lèd, menm si gen moun k ap voye w jete, fò w konprann ke ou pa sou moun e ke w fini, ou pase mòd. Non! Toujou bay tèt ou enpòtans, toujou bay tèt ou valè. David te toujou valorize tèt li, malgre fanmi l te voye l jete. Nan Sòm 139 la, David kanpe, li di, Papa Bondye, m louwe w paske w fè de mwen yon créature si merveilleuse. Alléluia. Je te loue, Père, de ce que je suis une créature si merveilleuse. Konbyen kreyati mèveyez k ap koute maten an? Kote nou? Kote nou? Men lòm pa rekonèt ke n se yon kreyati mèveyez, paske lòm pa wè.